pa sèlman pou Blondedy non, pou manman l tou ki te nan chemen an, ki kite l kounye a ki nan wout l on pye deyò, on pye anndan. E Bondye ap rele manman w tou ki ap ki on pye devan, on pye deyò. Sa k pase? Blondedy Ferdinand gen de dyab nan mond envizib, e pa de sèlman non, ki ap mache a Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand genyen Erjulie Dantor, Erjulie Freda ki dèyè l. Dyab fanm sa yo kenbe Blondedy Ferdinand tight. Yo kenbe l nanm sa paske yo vle nanm ou pèdi. Blondedy Ferdinand, mwen vin di w chemen ke w ladann nan, wout sa w ladann nan li pa bon pou ou, l ap mennen w nan lanfè. Bondye ap rele w e ou wè mesaj ke Bondye voye m ba ou, se pa tout moun, ou menm avèk fantom. Ou menm avèk fantom. Se pa tout moun Lespri Bondye voye bay mesaj. Paske yon nanm koute anpil. Sou tè a ou gen dwa w ap jwi, w ap fè bèl bagay. Men nanm ou koute anpil. Akoz de ou menm Blondedy manman w pèdi wout chemen sali an. Li kite wout levanjil la, li pran mond lan pou li. Li pa konn sa pou l fè. E Blondedy gen anpil atak ki fèt sou ou. Ou panse se denmon, se dyab, e alantou ou chaje malfetè, ou gen anpil manbo ki antoure w, ou gen masonlòj, ou gen ou gen yon bann ti bòkò, yon bann ti malfektè ki kenbe w, ki enpeche w fè levanjil. E yo toujou ap klere pou ou. Se konsa yo ban m mesaj lan ba ou, m bay li. E mesaj sa mwen pot pou ou Blondedy Ferdinand. Mwen pa sèlman moun Bondye bay mesaj pot pou ou. Gen moun ki gen dwa ba w mesaj la an koulis, li rele w, li di w li pa telefòn, gen moun ki gen dwa di w li tou. Mwen pa konnen. Men mwen menm mwen pa konn nimewo w e menm si m ta gen nimewo w, ou pa t ap pran mesaj la nan men m. Sa vle di ke m lage mesaj sa m pot pou ou Blondedy an sou Facebook. Sa vle di ke nenpòt sa ki ta rive nanm ou e nanm fantom ki rele Daniel, Daniel m pa sonje sinyati an. Sa vle di ke Bondye ap rele nou. Ou konprann? Tout espri depresyon, tout sa k ap swiv ou la. Se Bondye k kenbe w. Se pa ni balèn, ni ti manbo ki bò kote w yo. Mwen rele sa yo ti manbo paske se yon bann moun ki avèg. Dyab la lave sèvèl yo, yo nan fènwa, yo pa wè si yo nan fènwa. Ki ap klere, k ap di w men sa k ap pase, ki toujou gen rèv, masonlòj ki bò kote w yo, yo menm yo kenbe w, yo enpeche w fè levanjil. Paske ou menm tou ou fè revelasyon, Bondye rele w. Gen bagay, Blondedy, gade temwanyaj ou yo, y ap fè anpil jèn fi, anpil jèn gason konvèti. Gade, temwanyaj ke Bondye ba ou yo. Se temwanyaj sa yo k pral rale anpil nanm a la konvèsyon. Mwen vin di w maten an, a midi sa, sa depan lè ke w tande mesaj lan. M te di l sou YouTube deja. Mwen vin di l ankò, mesaj ke mwen pot ba ou, mwen pa responsab nanm ou. Mwen pa kè moun joure m, moun di m nenpòt ke sa moun di m nan. Men mwen pa vin priye maten a midi sa aswè a, sa depan a lè ke w ap tande mesaj la. A pèsòn moun. Sèlman sa m vin di, mwen vin di w Blondy, Bondye rele w. E Blondedy, pa kite ou menm fè nanm pitit ou yo pèdi non pli. Pa kite ou menm fè nanm pitit ou yo pèdi non pli. Paske tout sa k ap swiv ou yo la, si ke w pa asepte pran apèl ke Bondye rele w vin jwenn li avan, ke li rele w la, sa bagay sa yo gen dwa swiv pwòp pitit ou. Paske mwen di w gen demon nan mond envizib menm ki fè sanblan se yo k ap pwoteje w, manti. Se Bondye k ap voye flèch pou ou. Paske dyab la li menm toujou ap vòlè sa Bondye bay. Dyab la pa fè anyen ki byen. Se jis veye lè Bondye fè yon bagay pou l pase pa devan, pou l ap di se li ki te fè, se sesi, se sela. Èzili Freda, Èzili Dantò, nenpòt sa l te ye a, Ogou, nenpòt dyab li te ye k ap atake w ki dèyè w la. Ou konprann sa m ap di w? Mèsi sè Marlie, sè Tamar. Ou konprann? Bondye ap rele w. Èske w vle vin jwenn Bondye Blondedy? Ou konprann? Tout atak ou wè k ap rele w, mwen vin di w wè, kòb w ap fè la yo, yo pa ka sèvi w anyen. Li bon vrèman. W ale kay doktè, ou fè dan w, paske dan nou, nou sipoze chanje dan nou chak 6 mwa. Se obligasyon. Nou sipoze al kay doktè chak 6 mwa, dezole m ap bat pou m chanje ling nan. Nou sipoze al kay doktè chak 6 mwa, chak 6 mwa, men m ap fè sirèt wi Bondye. Ok, nou sipoze al kay doktè chak 6 mwa, chak 6 mwa, men m ap fè sirèt. Chak 6 mwa, pou nou klin dan nou. Ok, ou fè kò w, Ou ranje figi w, ou ranje kou w, men se nanm ou Blondedy. Bondye ap rele w. Bondye pa rele tout moun non. Mwen menm Bondye rele m. Alelouya. E mesaj sa se pa sèl mwen menm non Bondye bay li bay Blondy Ferdinand. Se sak fè mwen gen gwoup WhatsApp mwen, mwen te di l sou gwoup lan. E mwen di l sou gwoup lan paske m santi se pa sèlman mwen menm kòm fanm de Dye ki bay Blondy mesaj sa. Men Blondina tou antoure avèk yon pakèt malfektè. E sè Kamèl Bondye beni w pa vin fè reklam sa la. M ap efase kòmantè w la sè m. M ap efase kòmantè w la men pa fè l ankò. Ok m efase l. Ok Bondye ap rele w. Bondye rele w. Se pa tout moun non Bondye rele. Mwen menm Bondye frape m pa la repantans. M gen pou m ba nou temwanyaj mwen. Bondye frape m li rele m. Men yon moun Bondye rele. E Blondine pase anpil wi. Blondine gen espri depresyon k pran l. Dyab la atake Blondine. Yo voye pran Blondine tou vivan. Yo vo gade se sa Bondye moutre m. Men lamò sa yo pa antre lakay ou. Se pa dyab k ap rele w. Paske Bondye wè gade a la minit ke l met men sou ou. W ap mennen anpil nanm bay Bondye. E tout ti manbo, tout ti masonlòj, tout ti ougan, tout ti malfektè k bò kote w yo. Alelouya glwa. Bondye gade li bezwen nanm sa yo tou. Se ou menm. Se ou menm ki pral mennen nanm sa yo bay Bondye. Se sak fè m di w. Gade tak Blondy fè di nanm mwen paske li ka gade m twò ba pou m pote yon mesaj konsa ba li se sak fè tou m ta rele Blondedy Ferdinand nan telefòn li pa tap pran si se de Jezi map pale men mwen bal mesaj lan mwen lagel sou youtube e fantom Bondye ap rele w tou fantom ou gen menm bagay kap travèse w fantom ou konn santi w tris ou santi w pa konn sa pou w fè m te ba ou l deja 2 nanm sa yo mwen menm Bondye banm nouvèl ba nou e gen yon lòt fi ankò se sè kasi Bondye bay mesaj la e m santi fò Bondye bal mesaj la gade kite nan mond lan kite kite nan legliz ki kitel Bondye ap relew mwen vin diw Blondedy Bondye ap relew mwen Bondye ap relew Blondedy e manmanw tounen vin vin nan wout ou labib diw malè a yon moun paske mwen vin diw soufrans paw pral pi di sè Carole manmanw rele Carole soufrans ou ap pi di m paka gad kòmantè yo paske map kondwi soufrans ou pral pi di sè Carole paske ou te anndan legliz deja ou kitel ou konn bib ou ou konnen yon moun ki te anndan legliz ki kitel ki chite kal deyò ou konnen ki konsekans li gen men se akoz de Blondine wi sè Carole ou kite chemen ou akoz de Blondine ou antre moun kote pou pat antrel Bondye ap tann ou e bon Bondye ap tann pitit Blondedy yo pou dyab sa kap swiv Blondedy a poul pa swiv pitit li demen e si Blondedy pa asepte apèl la demon sa yo yap swiv pitit ou mwen pa ta renmen sa Bondye ap relew Bondye ap rele w Blondedy Ferdinand Bondye ap rele w pa gen tan ankò pa gen tan ankò e Bondye vle fè w gras malgre tatou malgre w al lopital malgre tout sa ke w fè nan kò w vin jwenn Bondye Bondye se reparatè a bouch lèzòm bouch moun ap fè w fè sa k pa bon chak kritik ou jwenn ou pran kritik sa yo Hein Paske w pè kritik. Mwen vin di w vin jwenn Bondye, mwen menm mwen pa pè kritik. Paske mwen menm, m ap sèvi yon Bondye k pa tankou tout moun. E m kapab di w mwen menm, Rèn Elizabèt pa ka kanpe devan m. Ou wè Rèn Elizabèt ap gouvène Kanada, l gouvène ann Angletè. Joe Biden pa ka kanpe devan m. Prezidan salte a paske m santi m milyonè m rich sa k fè m rich paske m gen Bondye sa k fè m rich paske m ap sèvi yon wa Bondye se mèt syèl la l se mèt tè a m gen dwa pa gen pa gen valè devan zye w men mwen gen valè paske lè m mouri malgre selon jan ke m mennen bak mwen byen sou tè sa lè m mouri m ap viv ankò. M ap viv m ap chante chante Bondye. Ebyen Bondye ap rele w Blondedy Ferdinand. Malfektè manbo masonlòj. Ti manbo ti malfektè. Ti masonlòj ti ougan. Sa yo k antoure w yo la. Yo pa ka fè anyen pou ou. Gen anpil zye k sou w se limyè w la yo bezwen tou. A la minit ke yo sou w zye ap sou yo tou. Zye sa yo k sou ou a yo jis bezwen pran anpe nan limyè w la nan etwal ou a. Paske chak moun Bondye bay chak moun yon etwal. Mwen menm etwal pam nan Bondye ban mwen l nan levanjil. Etwal paw la Bondye ba ou l. Men kounye a lap rele w paske l sansib pou nanm ou. Ou konn konbyen nanm ou koute Bondye? Nanm ou koute Bondye trè chè Blondedy. Fantom, Fantom Daniel ki se vrè non. Nanm ou koute Bondye trè trè chè. trè trè chè. Ou pa nenpòt moun. Nou pa nenpòt moun. Ou pa bezwen popilarite nan mond sa. Ou pa bezwen popilarite nan mond santi sa, nan mond fini sa, nan mond youn ap tiye lòt, jalouzi. Sitou nou menm les Haïtiens kote nou pase, nou youn pa vle wè lòt. Depi nou wè youn gen 2 gouden, li gon bèl machin nou wè se nou k pou genyen l. Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo. Gen Afriken k konsa tou wi paske se la nou sòti. Ayisyen sòti an Afrik, se desandan nou, se menm nou menm nan. Mond santi sa, mond pouri sa, mond dejwe sa, ou pa bezwen popilarite ladan l. Chèche popilarite nan syèl la. Paske kwè m si w vle an verite an verite. Ou pap ka antre nan wayòm syèl la. M ta renmen w antre nan wayòm syèl la Blondedy Ferdinand. Fantom ki se Daniel Cherizier m pa konnen sinyati an m pa fin trè sur men m sonje Daniel. Daniel ou rele Daniel. Ou rele Daniel Fantom. Gade yon non bon manman w ba ou m pa konn si se manman w oubyen papa w. Bondye ap rele 2 nonm sa yo. E si nou pa vin jwenn Bondye malè a yon moun ki inyore mesaj sa. Malè avè w ki inyore mesaj sa. Mesaj sa pa sòti nan mwen menm. Li sòti de Dye. Li sòti de Bondye nan syèl la ki te gen yon sèl pitit gason. Li voye l vin mouri pou mwen avè nou k anba live la. Pou mwen avèk Blondy Ferdinand. Pou mwen avèk Daniel ki se frè ki se fantom. Ebyen mesaj sa aswè a, maten an, a midi sa, li se pou nou 2 a. Mwen vin di nou gade pa gen tan ankò tande. Hey! Gade pwofite tan. Gade pi devan pral gen kriye wi. Pral gen rele, pral gen rèl. Piga w di si w te konnen non sè Blondine. Sè Blondedy ou gon bèl ti non Blondedy m trè renmen non w. Gade m pa gen kan mwen menm, kan pa m se kan Letènèl. Mwen vin di w mwen pa gen relijyon, m pa ni katolik, m pa temwen Jewova, m pa advantis, m pa batis, m pa bounda, m pa monmon, m pa konnen sa k gen ankò. M pa, m ap sèvi Bondye ki te gen yon sèl pitit gason ki rele Jezi Kris de Nazarèt. Li te voye l vin mouri pou mwen. Se li menm m ap sèvi. Depi ke mwen swiv tout kòmandman ki nan Bib la, Gade, an verite, an verite, m ap antre nan wayòm syèl la, e nanm mwen pa pou lanfè. Se Bondye sa m ap sèvi. M pa gen relijyon, cheri. M kapab di w mwen te nan tout voksal, mwen m te nan tout bagay nan mond sa. Men m kapab di w depi lè m vin jwenn Jezi, bagay yo pa menm jan. Wout la bloke. Depi lè m vin jwenn Jezi bagay yo pa menm jan. E m chante, m vle ba w yon chante Blondedy avan ke m ale, m ap kondwi. Se sa k fè nou ka wè m yon ti jan sanble m yon ti jan confuse. Oh elas nan lemond pral genyen rele, pral genyen kriye pou tout moun nan Babilòn. M pa gen bèl vwa non. M pa gen bèl vwa, men mwen vle chante l. M pa gen bèl vwa. Oh elas nan lemond pral genyen rele, pral genyen kriye pou tout moun nan Babilòn. Ebyen chante Bondye te ban m bay Fantom ki se Daniel. Bondye te di m di Fantom. Anyen pa plis pase tananana tananana li se Bondye dènye dè nou kapab plis konn chante a pase m m pa gen bèl vokal ou konprann men Blondedy dyab sa yo ki dèyè w nan mond envizib lan manbo ti manbo sa yo k ap klere pou ou a Ti masonlòj sa yo kap antoure w la. Etwal wa yo bezwen, yo wè depi ke zye yo sou ou, zye ap sou yo. Yo pa renmen w vre. Yon sèl moun ki renmen w, sèl Bondye. Sèl Bondye k renmen w. Yo pa renmen w vre. Kite ke w pa sou anyen la pou w wè si w ap wè youn. Kite ke w tonbe la etwal wa tonbe sou wè si w ap wè yo. Yo pa renmen w. Se Bondye kap rele w la. Kap di w vin jwenn mwen. Paske m renmen w. Mwen te, li te voye Jezi vin mouri pou ou. Se li k renmen w Blondedy. Tout ti klere, ti makak y ap fè pou ou yo, yo pa ka fè yon merd pou ou. Tout moun k ap li pou ou, k ap fè leson, k ap fè makak k ap fèt. Se Bondye k kenbe w ki fè w pa mouri. Tout espedisyon aksidan, tout vye traka, tout bagay atak nan nwit kou nan zye klè w ap pran yo. Se Bondye. Se Bondye. Se pa yo menm. Dyab pa ka fè anyen pou ou. Demon tout malfektè se dyab se sak pa bon li fè. Dyab pa konn bay sak bon. Dyab pran priz sou Bondye. Zafè nou si nou inyore mesaj lan. Paske gen anpil nan nou. He, gade, peche rete li dous. Peche a dous wi, se bèl bagay. W ap fè krèy. Nou de twa kat ap fè sèks ansanm, n ap fè krèy. N ap fè krèy, n ap bay manti. N ap fè lesbyèn, masisi, peche dous. Peche dous. Men pitit mwen lanfè a di. Doulè yo rèd. Lè demon ap sakaje w nan mond envizib. Lè demon ap sakaje w nan lanfè. Doulè a di. Ayayay, pral genyen rèl. Ok doulè a di. Mwen repanti deja kounya se ou menm pou repanti sèm. Se ou menm pou repanti sèm. Mwen byen kontan m baw mesaj la ebyen Bondye ap rele w. Bondye ap rele w sèm. Bondye bezwen nanm ou. Bondye bezwen nanm ou cheri. Popilarite a Ki m pa be views poukisa views cheri views views nan m pa bezwen views nan mond santi sa sa views la pral fè pou mwen frèm sèm views poukisa an se views mwen bezwen non m tèlman pa bezwen views m te pale avèw sou youtube mwen men gen de moun ki di m ba ou l mwen vin di w peche gade w wè peche dous anpil. Men rekonpans lan di. Rekonpans lan di. Sèl bagay m kapab di w, kòm ou di se manti m ap fè, m ap priye pou ou. Pou Bondye chèche nanm ou. Pou Bondye chèche nanm ou. E Bondye pa ekri a miniskil, ekri B Bondye a majiskil. Paske jan w ekri Bondye a, li pa bon ditou. Li pa bon ditou jan w ekri Bondye a. Mwen vin di w krèy la dous se vre sè m. Lesbyèn p ap mennen w oken kote. Bondye renmen w. Ou konprann? Tout sa w wè k ap rive w la se pa ti malfektè k bò kote w, ti manbo sal yo. Se Bondye k kenbe w. Se Bondye k kenbe w. Bondye ap rele w se pou w vin jwenn Bondye. E mwen ba w mesaj la m kontan w genyen l, ni ou ni Fantom. Vin jwenn Bondye. Ou konprann? Vin jwenn Bondye. Paske mond santi sa. E si w inyore mesaj sa w ap peye l trè chè. W ap peye l trè trè chè. Jodi a konbyen? Jodi a 30. Jodi a 30 jiyè. M te ba w mesaj la 11 jwen. Jodi a 30 jwen di-j. Mwen ba ou l 11 jwen sou YouTube. M panse ou tande l sou Facebook, ou pa t tande l sou paj mwen. Men Bondye ap rele w. Ok? M ba ou l, m kontan w genyen l. E w ap peye l trè chè. E ou wè m di w sa w gen pou peye. Mesaj sa Blondedy. E ou a inyore l ni ou. Ni moun ke ki avè w yo. Pitit ou ap mennen. Ou gen 2 dyab bò kote w. Ou gen Èzili Dantò, Èzili Freda. Ou gon bann ti malfektè, ti ougan, ti manbo ki antoure w. Si w pa repanti, w ap peye sa trè trè chè. Si w pa vin jwenn Bondye, w ap peye l trè chè. Paske Bondye bezwen nanm ou. Bondye vle w sove. Bondye vle w kite mond santi sa, mond fini sa. E popilarite Blondedy Ferdinand li p ap mennen w nil pa. Vin jwenn Bondye, paske kote w ye a, se pa dyab, se pa popilarite ki mete w la. Se Bondye ki mete w la. Bon kòm se betiz wap di m efase mesaj ou an. Ou menm ki ekri mo sal la e si w ekri yon lòt ankò map bloke w. Popilarite sa pap mennen w nil pa. Pou yon ti tan la. Pou yon ti tan la. M te pè bay mesaj la paske m konnen. M konnen w gon bann ou gon moun ou gon bann moun avèg. Ou gen yon bann moun avèg ki bò kote w, yo nan fènwa. M di yo, yo pral joure m. Bondye di m non, se travay, e se pa sèlman mwen menm non Bondye bay mesaj sa a ba ou. Se pa sèlman mwen menm Bondye bay mesaj lan ba ou. Ou konprann? Se pou w repanti. Se pou w repanti. Se pou w repanti paske Bondye bezwen nanm ou. Bondye ap rele w. Bondye bezwen w. Ou konn sa k fè ke m pa t vle bay mesaj lan, m te di an, ou gen yon bann moun deyò w, yo avèg, dyab la mete yo nan fènwa. Yo pa gen okenn limyè. Ou mèt kite yo joure sè Kinderly. Kite yo joure. M te pè bay mesaj la si w al sou paj mwen. M te di a m te pè m ba w 2 mesaj sou YouTube. M di a m pè pou jouman. Men Lespri Bondye te di m kite yo. Ou mèt kite yo joure, ou pa bezwen okipe yo paske m konnen li gen anpil malfektè dèyè l vrèman. Li gen anpil malfektè, manbo, masonlòj, e. Masonlòj, li genyen yo dèyè l. M pa bloke w sè m, on nèg ki joure betiz la m bloke l, bloke w non cheri, m ba ou l. M pa bloke w, on nèg ki di mo sal mwen efase mesaj, bloke w. Bon m kontan okontrè m kontan paske m te bay li sou YouTube. Gen moun ki te di m ke w pap jwenn mesaj la, al ba ou l sou Facebook. Mwen gen 2 moun ki di m al di mesaj sa sou Facebook. Okontrè m santi m delibere, mwen santi m free paske m lage l jan pou m te lage l la. E w pa fouti di ou pa gen dyab nan mond envizib ki dèyè w. Ou gen Èzili Dantò, Èzili Freda dèyè w k ap pouse w, men malè avè w. Malè avè w, ou inyore mesaj sa. Ou konprann? Malè avè w, m kontan yo joure m, zafè, e m te santi sa wi. M te santi l, m te pè, m al sou YouTube, mwen di bon, m konnen yo pral joure m, paske moun ki bò kote yo nan fènwa menm jan avè w, e Bondye vle itilize w pou w mennen yo bay Bondye nanm sa yo. E to ou ta Bondye ap pran w wi. E si w pa vle Bondye ap pran w jan w vle a paske Bondye renmen w. To ou ta Blondedy Ferdinand Bondye ap pran w jan w vle a. Bondye ap pran w jan w vle a. Bondye ap pran w jan w vle a. Dyab yo k dèyè w gen dyab Èzili Dantò Èzili Freda nan mond envizib ki dèyè w. Sekrè pa konn kache tande. Sekrè ka kache pou moun ki nan mond lan. Mèsi sè Natacha li Gabriel. Sekrè pa konn kache sèm. Dyab yo kenbe w, ti malfektè kap fè leson pou ou, ti sesi, ti sela. Ou panse se yo k kenbe w? Ok, m p konnen nou tap vin joure m. M konnen se sak fè m panse paske w nan fè nwa. Ou nan fè nwa. Ou nan fè nwa men make sa m te di w jodi an. Hay! Gon lè wap rele, wap bezwen Bondye tout bon. Pap gen rizib, pap gen rizib, manbo pap ka fè anyen pou ou, malfektè k antoure w yo pap ka fè anyen pou ou, masonlòj yo pap ka fè anyen pou ou. Sèlman non wap rele kap vin jwenn. E se ou menm ki fè manman w kite wout lan. Akoz de atak wap pran. Ou konprann? Akoz de atak wap pran yo. Manman w kite wout lan. Kòm ou di se manti map fè, banm bwè ti dlo. Banm bwè ti dlo. Kòm ou di se manti map fè. Non, m antoure. M antoure, m pa ka frape. Pa gen pèsòn nan mond sa k ka fè m anyen. E m plante tèt anba nan syèl la. Pa gen anyen k ka fè m. E ou anvan ke m te vin ba w mesaj sa a, m gade, m di w konsa w wè, mwen gen rèn Eli, m gade, m santi m pi byen ke tout milyadè, bilyonè paske m gen Bondye. M gen Bondye nan lavi m. Blondedy peche yo ap fè yo dous. Kòmsi lè m di peche w ap fè m pa di ke depi w pa sèvi Bondye kòmsadwa se peche. Popilarite k dèyè w, w ap chante pou lemond. Bondye bezwen w pou w chante pou li. Dabò m pa bezwen popilarite. M fin ba w mesaj la sè m m ale. Mwen fin ba w mesaj la m ale sè m. Ou konprann? Depi w genyen li mèsi sè. Ou pa bezwen reponn ok m jis m pa bezwen popilarite sa pou m fè popilarite nan mond santi sa m pa bezwen ni men mwen vin di w lè m di w peche w ap danse mwen Bondye vle w vin chante pou li Bondye vle w vin fè yon fanm de Dye, yon misyonè, pou w ap bay pawòl la, temwanyaj ou yo, pou w ap bay yo patou. Kòm ou di se manti m ap fè. Bondye gade lè yo vin pran w tou vivan. Espedisyon yo vin pran w tou vivan. Bondye kanpe pou ou. Temwanyaj sa yo, Bondye bezwen yo. Ou pran atak nan dòmi kou nan zye klè. Bondye kanpe pou ou. Bondye bezwen w. Bondye bezwen w. Bondye bezwen w. Ou fò w vin chante pou Bondye. Mwen menm mwen te nan mond lan tou menm jan avè w ou wè sousi m son tatou l ye. Lè sa m te nan mond lan, m ale m peye kòb mwen m fè yo pran egwi pike m. Men a la minit ke m te m renonse a tout vye bagay. M efase mesaj ou an e Adeline Santona ke Bondye beni w e ke Bondye ba w sa w merite a o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ke Bondye touche w pa la repantans oubyen si Bondye pa touche w ke l fè sa l vle avè w. Bondye avèk tout moun men Bondye rele l vin jwenn li. Mwen bay mesaj la jan l ye a. Dabò m pa bezwen popilarite. Se te zanmi w sè w, evanjelis Ruth, sè Ruth, sè Cassandre, ki te antre lakay nou aswè a, maten an, a midi sa, sa depan a lè w ap tande mesaj lan. Mwen ba w mesaj la sè m ou vle pran l ou pran l, ou pa vle pran l, zafè w. Zafè w. Ebyen kounye a Bondye ap rele w sè m. Pou kite tout bagay nan mond sa. Chante nan mond sa pap itil ou anyen. Vin chante pou Bondye. Vin bay pawòl la. Vin bay eksperyans ou a Bondye. Vin di kot Bondye antre pran ou. Bondye bezwen ou. Bondye bezwen ou. Paske Bondye ap tann ou. Gade nou mèt bal tout non nou vle. Men map di w maten a midi sa aswè a. Bondye ap rele w. Jodi a 30 jwen. M te ba w li sou YouTube 11 jwen. Bondye ap rele w Blondedy Ferdinand. Kite tout sa w ap fè yo. Kite tout sa w ap fè yo. Kite tout sa w ap fè yo. Vin jwenn Bondye. Bondye bezwen w. E Bondye te ban m, sa fè 2 moun, Fantom epi Blondedy. Bondye bezwen nou. Se te zanmi nou m ale. Love you guys. Bye, pase bòn jounen.